Vè kò w pitit ou pral byen fann mwen. Anben, m ap fè w voye 7 fwa 77 fwa. Anben ok cheri, eto w pral fè m voye 7 fwa 77 fwa, se yon prank. Anben. Bonjour Haïti, bonsoir le monde. Sa k pase? E Kòman nou ye Jude Pipo Haitian mwen yo? Jan m te di nou an, m pral mete dife sou ti tèt chanèl sa. Ki ide videyo jodi a? M pap vin pale twòp la paske s on prank. Se pour la première fois M pral fè jan de game sa yo. Hey kè m ap bat fò paske m pa konn aprè prank lan mezanmi kòman sa ap fini. Mwen pa konn kòman sa pral pase e ke m pa konn kòman sa ap fini men lide m di m prank moun m ap prank moun. Prank jodi a se yon jenòm ki gen plis ke 3 zan konsa depi l ap file m. Men li toujou ap mande m rankont, m toujou ap fè rezistans, m toujou pa vle pale avè l, m toujou dèfwa ap inyore mesaj li, apèl li, m toujou bizi pou li. Men, se kòmsi l te konn sa k te pare pou li. Avanyè, m wè l vin tonbe nan bòks mwen, l ap di m ke l anvi wè m. M pral rele l la, m pral fè l kwè ke m aksepte l nan vi m. Epi, m ap tou di l konsa, Pou l fon jan, pase nou pral rankontre, nou pral fè tou lè bagay. Dizòs, l ap tann apèl mwen la depi kèk tan, mezanmi. Depi kèk tan l ap tann apèl mwen la, m pral rele l, ret branche, n ap tande kòman sa pral pati guys ok. Sa se yon nouvo nimewo, m pa t janm konn pale avè l sou li, se sou lòt telefòn nan m konn pale avè l. M pa konn si l ap wè si se mwen. Ann al gad kòman sa pral pase. Ok Kè m ap sote wi jezi. Y ap bat mwen jodi a. Hello. Kòman keloke keloke a? Sa k ap fèt? M pa nan dime avè w. Ou konnen m pa konn pale espanyòl. Si w anvi pale de twa mo pòtigè avè m, vamo la? Pale non manman. Pale la. Anfòm wi, e ou menm? Goumen avèk pouvwa Granmèt la. Ok. Kounye a la ou te kouche sou do de pye ouvri la w ap tann apèl mwen? Se pleyonas w ap fè la? Sa k fè sa? Non, paske ou reyèl, ou di l. Ah, ok. M ta renmen poze yon kesyon. Jodi a m vini sou bagay serye, paske gen lontan n ap pede pale, pale, pale. Jodi a la se jou pou m entèvyouve w. Poukisa w toujou enterese avèk apèl mwen konsa? Lè w pa tande m ou toujou ap make sure pou w ta tande si m ok. Ou toujou, di m, sa k pase? Piske pa gen yon relasyon antre nou de, m pa kwè w te ka osi enkyè pou mwen konsa. Pase mwen menm, sa rive wi, dèfwa m konn anvi tande w, men pa janm wè w cho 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 devan bann nan. Èske se paske w pa gen moun nan vi w ki koz sa, ou dimwens e renmen w renmen ki koz sa? Bèl kesyon. E pa yon kesyon non, sa pa yon kesyon atò, ou konprann? Sa se jis Ou poze plizyè kesyon ki gen plizyè volè la. Anfèt, Judo, m sonje premye rankont mwen menm avè w, premye ti dyalòg, mwen te salye moun nan, m di bonswa epitou. Li reponn. Apre sa, konvèsasyon an te vin rete la, men nou te konn fè ti bat bouch detanzantan. Epitou, yon bon lè, m sonje gen yon live, epitou, swa m pataje l ba ou, epitou, m voye l ba ou, m di w pou gade. Epitou, ou di, kèt, mwen renmen perik sa. Ou fè m yon sin, epitou m di, m apwoche Judo, epitou, e se menm la, Nou vin tout Ki moun perik? k ap fè djòlè epi Ki tou. perik m te di w m renmen an? Lè w te pataje live kote dam nan t ap vann cheve a. Yes, manzè Orlando la. Ok, ok, m sonje. Epi w tou pull up nan box mwen. M tou vin gen kominikasyon epi tou tou vin ban m pouvwa nan inbox ou. Ok. Epi tou nou vin close, n ap pale epi tou nou tou vin gen yon relasyon. Malgre nou pa t kwaze, ou te blo sa pandan m an vakans pou n te rankontre, bon, ou te fucked up tout bagay epi tou. Ou konn tout sa k te vin pase yo. Ok. Nou pa bezwen retounen sou le passé. Tou natirèl, ok, tou natirèlman, m jis santi lè m ap gade w dèyè telefòn nan, tande vwa w, gade imaj ou, m te jis santi sanm al avè w epi tou m jis w atire m. Ok. Jis dèyè telefòn nan, bon, pafèt. Lè m vin kwaze moun sa ankò, Reno sa. Se tèt chaje. Sa vle di ou vin di m egzakteman moun ou t ap gade nan tele, dèyè telefòn nan, se moun sa. Pa gen ankenn chanjman, pa t gen fake, bagay sa yo. Yeah, pye nou plen tè, nou lèd, nou sal. Ok. Epi tou men, yo, m vin santi moun, non sèlman lespri m pa t twò bon, moun te dèyè telefòn nan, devan telefòn nan fèt. Yo, man, ou vin ban m yon lòt aparans epi tou konpòteman w, reyaksyon w devan m. Yo, ou te vin epate m, man. Ou epate m epi tou se youn nan rezon tou, e kòmsi m vin santi m te gen 50 an, nou te leve nan menm katye, nou te konn ap fè ti jwèt bò larivyè. Yo, man, ou vin, m vin tonbe damou san menm pa menm wè rezon an. M jis renmen w. E deja ou se yon bèl fanm. Ok. E m renmen bèl moun, m renmen bèl fanm. Ok. Konprann? Ya, m konprann. Men ban m di w yon bagay. Se tout yon package. Anfèt, nou vin abitye m renmen w. Ok? Ok. Sa vle di ou santi w prè pou jere yon relasyon ansanm avè m, se sa? Men se sa. Se sa w ap chèche. Sou latè. Èske kèlkepa ou pa gen yon moun nan vi w, ok, m okouran de sa k te pase antre ou menm ansanm a demwazèl lan, nou pa bezwen retounen sou istwa sa. Sa vle di c'est du passé, m konnen moun sa pa nan vi w ankò, men tankou etan w vin isit lan la, sa poko rive kòmsi w fwote avèk yon lòt moun, bagay, paske ou konnen, m toujou ap inyore w nan box mwen, nou pa vrèman gen, se yon lè konsa nou pale, sa vle di w pa t, m pa t yon moun kòmsi ki te ba w asirans, ki te ba w espwa ke n ap ansanm yon jou. Sa vle di tout sa yo te ka koz ke ou toujou a la rechèch, swa sou rezo yo, ou di mwens lè w soti ansanm avèk patnè w yo, bagay sa yo. Èske kèlkepa ou pa gen yon moun nan vi w oubyen ki pwòch ou? Pou m reponn ou a senserite, ou konnen tèlman m se yon gason, e de menm jan, Ou plen moun nan inbox ou kap koze kap koze avèw. Gen moun ou reponn yo chak sèk. Men gen moun ou santi w paka tann 2 jou pou ekril. Gen moun ou santi w paka pran inèdtan pou fèl yon repons. Gen moun nou pale souvan. Gen moun so se fi ou ye. Ou son bèl fanm ou paka pa jwenn moun koze avèw. Mwen menm tèlman lèm santi m raz pafwa. Gen moun nan inbox mwen, mwen menm pèsonèl m gen dwa ching ching li m chwazi ekril. Sak pase epitou si li reponn ok bon men pa gen yon relasyon epitou depi lè m vin la kòman moun yo di m poko menm fè yon bèk atè menm. Sa vle di sa sa vle di yon bèk atè? Sa vle di ou poko fè yon plip plip menm ditou? Menm yon pliye menm sa di. Oh se sak fè kounya w pede mande m pou rankontre m ou anvi dechaje w sou mwen. Non nou pale laj wi nou pale laj. Ok. E dayè tou, e menm ke m te rankontre avè w, sa fèt, sa t gen nan sa menm. Ok. Se pa madanm, se pa madanm a mouche. Kilè m te gentan madanm? Mwen renmen tande w nèt la, w rete byen serye, w ap ouvè gagann ou byen laj e madanm. Ou pa pè kòmsi, si yon jou, nèg mwen al sote sou, kòm m pa gen moun kounya, m pou kò m, men m jis vle pa vle aksepte w, paske nèg Lagonav sa yo, yo bay twòp pwoblèm. M pa gen chans avè yo, ou konprann? Se tout jan de bagay sa yo ki fè m osi ap reziste. Men jan w ap ouvri, w ap gonfle kò w, madanm ou, madanm ou, se ou pa, ou pa, bouch ou pa Ou konn tande moun tèlman abitye, bon m pa konnen pou bò kote w, mwen m santi m abitye avè w, m santi m renmen w epi san okenn enèji negatif. E serye papa. Ok, sa vle di ou prè, ou prèt a tou pou fanm sa. Nenpòt lè m aksepte w nan vi m, ou prè, ou prèt a tou. Jidou, m santi m renmen w san okenn espè negatif ok sètou M pa pral nan bò plezi, paske granmoun kounye a de nos jours, ann kite moman plezi a. Li la, li egziste, l enpòtan, e fanm renmen sa tou. Men pafwa lè nou sou fè bagay serye, ou santi moun nan li menm, li nan mond pa l. Menm jan avè w, tankou mwen menm, m sou regle bagay granmoun, bagay serye, men ou nan mond pa w, ou nan mond demwazèl ou, m pa konnen ki kote w ye menn anfèt. Ki lòt jenn gason k ka kase yon bra nan zòrèy ou ki fè w sa kapab ba? E pa sa, e pa sa ditou. Ou konnen, dèfwa fi renmen pawòl, fi renmen ti pawòl. Ok, ann kite tout bagay sa yo dèyè, ann antre nan bagay serye a. Èske w prè pou yon rankont a nou de, kote ke nou pral fè tout bagay ansanm? Pase m konnen w nan peyi a, ou poko ap travay, ou pa gen machin, ou pa dis ou pa dat. Ou te mande m pou m rankontre w, e si sa ta rive m aksepte, kòman n ap jere sa? Tout bagay ap posib. Tout bagay ap posib, men omwen fò m gon ide, kòman n ap fè sa? Kote nou prale, kòman n ap fè sa, konbyen tan n ap ka pase ansanm, ki kote w ap mennen m, tou sa. M ap mennen w yon kote ki rele Downtown. Anndan Nepoz la. Ok. Nou prale, paske ou konnen nou pap fonksyone gwo, men nou pa ka ale fò, n ap pral pase yon moman sou bato, n ap lwe yon bato pou yon 200 dola. Ok. Oh. Nou pase kèk moman sou bato a, nou hang out nou ase byen. Wow. Preske jan m vle òganize la, e kòmsi yon fanmi. Mwen gen kouzen mwen. Non, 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 ou mèt, oh, kanpe la, kanpe la. M pa bezwen kouzen akonpaye. Tande, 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 wi. Ki pafètman sou bato a, men nou lwe yon otèl, otèl mwen depan de mwen, m endepandan, nou tout moun ap jere afè yo. Kounye a m tande w ap pale. Yeah, apre sot sou bato a, ou pase yon bèl wikenn ladann epi tou, selon jan sa yo gen pou jwenn nou tou, nou tou damou nou rete nan kay nou, nou chache travay nou, nou fè. Ok. Wa m konnen. Se enteresan. Men ou konnen depi lè m vin la, m pa janm fè anyen ditou. Ou konnen e moun nou ye, men m pa t janm gen anvi fè bagay. So, e depi kèk jou la, sa vle di m vrèman santi nesesite a, men piske ou pwopoze m sòti a, m di se avè w m plis kole la, m te ka fè konfyans. Pase chak jou dèyè m, fò m al wè sa k, sa k, sa k. Fò m al wè sa k devan kanson. Fò m al wè sa k devan kanson, ki sa w ka bay, paske anpil fwa nou cho, cho, cho konsa, epi tou anyen k serye nou pa ka bay, so si sa bon, nou ka kontinye, si sa pa bon, nou n ap tou kanpe la, m ap jis tou pran ti goute a, ou menm tou w ap pran ti goute pa w la, epi chak moun ap fè wout yo, ki sa w panse? Dayè nou granmoun nou pa ka jan w di a nan ti pwezi, bagay, nou just bay bout koze a jan l ye a. Men, mwen menm, pèsonèlman, m pa gen ase de kè, malgre li e kòmsi nan tout sans ou te ka bezwen m nan, afè ti goute a m pa wè l. Ou pa wè l pou ou, pou ou, men mwen menm sa enterese m, paske si sa pa mache, m pa oblije gon avanti antre nou de. Si sa m bezwen an, m pa jwenn li nan ou. Pa gen kòman. Atan bouch ou pa tranble, ou ta wè tèlan pou ta jwenn yon goute pou pa mande goute. Oh, sa ka toujou rive. Men pa kont, m konnen nèg Lagonav yo dous anpil, wi, men ou konnen m pa goute nou tout, m pa ka di. Sèlman m konnen yo move. Si se pou move a, yo gon jan yo dous. Se yon bagay ekstraòdinè. Men sa ka rive tout vle ou vle eseye yo, men anyen k serye ou pa ka bay. Li twò po, tande. Ok, bon m poze yon kesyon. Konbyen tan konsa w ka fè? Sa vle di, konbyen minit konsa w ka bay tankou w ap fè bagay nan premye ke? Pou m wè èske w ka bay yon bagay enpòtan vre. Sa pral depan. Ok. Depan de kisa? Whatever gason l te ye a. E li pa fèt souvan. Mwen menm pèsonèl, pafwa m konn rive, mwen fè 5, 6, 8 minit, 10 minit epi tou, tout bagay pase alò, epi tou di kèt, an pasan. Men gen lè moman an rive, gen de pozisyon m rive cheri a, m pa kache w. Fi a w ap jwenn bwa, w ap jwenn tout sa w gen bezwen. Sa vle di m ap jwenn bon bwa. Epi tou, e ou gen yon fanm tankou w, wè, wè, m te konn pale sensè avè w, men e serye. Ok. Ou fè m ri. Lang tèlman pa koupe, lang mwen la, li vivan tou, li vivan. Sa vle di kisa? Afè e souse tèt klitoris la. Se yon bagay grav. Sa vle di ou konn fè sa byen, ou pral manke koupe souf mwen, se sa? Yeah. W ap ban m. Se pa menm jan avè nèg m di w m ap bo tèt klitoris ou non, m ap souse l, e pa tankou ti bèf jan y ap fè a non. Ok. W ap souse. Tèt lang ou, ou kenbe tèt lang ou byen di epi tou w ap woule l sou tèt klitoris li. W ap manje sa yon fwa. Non, nou p ap manje l. Si nou manje l, nou p ap jwenn li ankò, l ap anvlimen. Ok, ban m di w, ki lè w panse nou ka òganize? Paske m vrèman, m anvi, m pa ka rete ankò, paske dèfwa lè m kouche, m pa ka dòmi, m ap pede bat kò m sou kabann nan. Paske gen lontan, m pa jwenn, m pa viv moman sa yo. So, m vrèman pa ka tann. Fò ta fè yon jan la, nan weekend sa oubyen next weekend pou n ta jere sa byen rapid. Pral mande yon bidjè, pou nou prepare yon bidjè. Ok. S'il le faut tou, m pa konnen, mwen ka monte vin jwenn. Ou ka monte vin jwenn mwen bò isit la, sa vle di n ap annik pase nou yon ti tan nan yon otèl apre sa w retounen Orlando? M pa Orlando, mwen Naples. Ah, Naples, ok. Konbyen tan w ap pran pou rive kote m nan? Sot kote w la pou vin la? Lokalizasyon an pou voye ban m sèlman. Enben ok, m ap fè sa, epi tou. Depi w voye lokalizasyon an ban mwen, mwen pa menm bezwen, depi kòb la disponib, mwen pa menm bezwen, e kòmsi mwen di w al peye otèl non, mwen annik lokalize otèl ki gen nan espas la, nan milye a, epi tou m peye l depi anlin. Ok. Bagay fèt. Apre pou al kase ren m, pa ban mwen l fò non, ou konnen. Gen lontan m pa fè bagay la, ti twou a bouche. Piga w al bwè bagay pou vin toupizi m la non. Twou a pa bouche, li nòmal. Li nòmal? Ya, men ou konnen m gen kèk jou m pa fè bagay. Depi w vini la a fòs w ap fin avè m. E pa yon sèl jou w ap bezwen bagay lan. Jidou, mwen pa ka fin avè w. Jidou, se ou ki pa konprann. Ou se yon moun ke m bezwen, mwen yon moun ke m anvi viv wi. Oh. Prè pou m viv wi. Oh. Men anfèt, si m fini avè w, a ki, bon. Ok. Si m fini avè w, m tou fini. M konprann. Sa vle di se konfime w ap planifye sa pou vin kase met nan bòl mwen. M pa renmen lè w lage kase met nan bòl la. Ya, men se tout sa m anvi, cheri. Se tout sa m vle. Anvi w, menm jan tankou Djouly konn di pou fò m peze kou w tou. Non, m pa, m tou di w sa, m pa nan tap lan, m pa nan peze kou a, paske m pa renmen bay sa yo, m p ap pran pret. Ok. M p ap pran pret, ban m ti bagay lan nòmal, bay sitwayen, m pa nan fè bagay bosal boudoun boudoun, m pa ladan l. M tou di w sa lè w vini pou w pa fè erè, ok? Epi tou byen manje, byen bwè pou w ka byen vin ban m bagay la. Se tout sa m anvi, bebe. Ou konn sa m manje la kounya? Gen 2 kouzen m la k ap travay nan wòb lobster. Ok. Fè manje e fri de mè. Lè w wè nèg sa yo vin leswa, nenpòt 3, 4 oma m konn ap manje. Sa vle di w gen, e sa fè m wè lestomak ou gonfle konsa, ou pral vin touye m la. Manje chat wouj. Ok. Antouka cheri. Le ou la fason nou pral kwaze, se sa? M ap tann ou an gran jan, so n ap sèlman rete pou n planifye ki jou k ap bon pou nou an epi pou tout bagay fèt, ok? M pa kwè w ap timid tou non. Non, m p ap timid. Ou konnen fanm eklere ke je suis, nan ki timid m ye? M ouvè kò m! Non, paske oparavan jan istwa a te envante Brezil la, paske ou wè m, ou konnen m ou wè m. Non, m pa timid, m p ap timid, m pa bezwen enkyete w. M ap ouvè kò m e kòmsi nou te konn kwaze deja, e kòmsi nou te konn wè deja, epi tou gade, tout sa w vle m vle nan moman an, ou konnen. M p ap timid, ou pa bezwen enkyete w. Ouvè kò w pitit, ou pral byen fann mwen. Anben, m ap fè w voye 7 fwa 77 fwa. Anben ok cheri, eto w pral fè m voye 7 fwa 77 fwa, s on prank. Anben. E pa bèbè. Li mèt prank, men li mèt prank. Di Team Jude Haitian people paske m byen pran la. Wi cheri. Vamos lá, Team Jude Haitian people, m ap tann ou. Let's go! Let's go! W ap fè m site non wi. Ah, kounye a fè l dèyè telefòn nan. Let's go! S on prank. Team Haitian people, m ka koupe videyo a. Wouyy! Ou fè m bouke, konsa w t anvi plimen m la. Didou, m ap janm pa anvi plimen w. Ebyen ale non, s on prank wi mesye, Team Jude Haitian people. Ok, se byen. Ou pa tande, depi yo pran nou, nou toujou pa vle pale. Antouka, mes amours, m ap voye w ale, n ap fini apèl la aprè, ok? Antouka, mes amours, se te yon prank jan nou tande l lan la, jan m t ap pase a, se te konsa. Se youn nan team nan m pran toujou. Rès yo m ap pase yo gade. Youn apre lòt, youn apre. Mèsi, se te avèk nou Jude César. M espere wè nou nan yon lòt prank k ap pi cho. Nou konnen e premye pati, men sa k fè nou ka wè prank lan yon ti jan frèt. E sa pral depan de prank lan tou, e konsa l ap toujou ale. Antouka, m byen pran misye la. Tout rès moun yo la, yo pral sispèk nan ti tèt gwoup la, men ou pap janm konn kilè ni ki jou pa w la ap rive. Mèsi tout moun. Mwah!